Bonjou tout moun. Jodi a m fè videyo sa pou m montre nou kòman nou kapab kreye yon kont nan Chipex pou nou achte pwodui aleksteryè. Sa vle di ou menm k ap viv Ayiti, ou kapab kreye yon kont nan Chipex lè w achte yon pwodui e kèlkeswa kote w achte l la, epi ou kapab itilize yon adrès e Chipex pou pwodui a rive jwenn ou Ayiti. Yon moun k ap viv Sendomeng tou, li kapab kreye yon kont nan Chipex tou. Si l achte yon pwodui, yo kapab livre l li e Sendomeng san pwoblèm. E m deja gen aplikasyon Chipex lan la, ou menm ki pa genyen l, ou kapab ale sou Play Store si Android ou genyen pou telechaje l, oubyen si se iPhone ou kapab ale nan App Store pou kapab telechaje l, mete sou telefòn ou, ou kapab kreye kont lan. Kounye a m ap antre nan aplikasyon pa mwen an. Imedyatman m antre ladan l, y ap ouvri yon paj pou mwen. Ok la. Imedyatman ouvri paj la ban mwen la. M kapab ale nan 3 ba agoch sa yo la pou m kapab chanje lang nan. Ok, la paj mwen an anglè, m kapab ale pou m chanje l. M prale la, m ap chanje lang nan. Klike sou language. Epi m ap mete li, yo ban mwen m ka mete l fransè, kreyòl, anglè, espanich. M mete l sou fransè. Ou menm kapab mete l sou kreyòl, tou depann de ou menm. La, yo ban mwen 2 aksè la, yo ban mwen aksè si m te deja gen yon kont pou m fè konekte, si m poko gen yon kont pou m annik kreye yon kont. Yo di m kreye un compte. Kòm nan ka pa m nan, se yon kont m ap kreye, m klike sou créer un compte. Imedyatman m klike sou créer un compte, yo ban m tout enfòmasyon ke m ap bezwen pou m kreye kont lan. Prenon, non, telefòn, email, modpas, konfime modpas. La yo mande yon referans ki pa twò enpòtan. Adrès, vil, eta, zip code peyi, tout sa yo. Epi la, detay, ou pral klike nan ti kaz sa yo, chwazi peyi a. Sa se kote ou vle yo pote pwodui w ap achte a pou ou an. Se nan ki adrès, si se New York, Orlando, Miami, ok. La w ap klike pou di w aksepte, epi apre sa w klike sou s'inscrire. Ok, m ap fè sa byen rapid pou nou ka. Ok, la m fin mete enfòmasyon mwen yo, m mete non, prenon, nimewo telefòn, m mete tout enfòmasyon yo te mande mwen yo. Referans lan, nou pa bezwen enkyete nou pou li. Ok, imedyatman m fini mete enfòmasyon yo, la m ap prale nan peyi de livraison. Kote m bezwen yo vin livre m pwodui a, se Ayiti. Epi m kwoche Ayiti a, epi m desann pi ba la. E la, yo di mwen ville de livraison. Gade la. Kisa yo ban mwen, Delma, Kap Ayisyen. Kòm adrès mwen an se Delma m te chwazi, m ap pran Delma Airport. Ok, la, m ap desann la. Pozisyon m vle al livre pwodui a pou mwen Etazini an. Si se New York, Orlando, Miami, m ap sèlman kwoche youn. M kwoche Miami nan ka pa m nan. La, m ap di m aksepte. Ok. Epi kounya la, m ap klike sou s'inscrire. Imedyatman m klike sou s'inscrire, e paj mwen an tou kreye. Kounya la, paj mwen an gentan kreye la. Ou wè sa yo di mwen la, yo di m bonjou Jean John, à partir du tableau, ceci, cela, ou kapab li enfòmasyon yo. Ok, sa se adrès yo ba ou, ke lè w ap achte yon pwodui, kounya la ou kapab mete youn nan adrès sa yo. Bon, se menm adrès yo ye. Ou kapab mete adrès la, jis pou yo kapab pote pwodui an ladann, epi yo menm y ap pote pwodui a ba ou Ayiti. Ok, imedyatman pwodui a rive Ayiti, kounya la ou prale nan youn nan lokal Chipex Ayiti a, kounya la ou menm ou pral dèyè pwodui w la. La, sa se tout enfòmasyon nou menm nou kapab gade yo. Lè nou fin kreye kont lan, n ap kapab gade yo. Sa se nimewo telefòn yo. Ok, sa se adrès yo gen Ayiti a. 35, rue Lama, Pétion-Ville, HT 6140. Yo gen yon lòt adrès, se 4, rue de Nîmes, Delmas 31, route de l'aéroport, à côté de Éco Dépôt. Sa se nimewo telefòn yo mete. Ou menm si w vle kontakte yo, kapab kontakte yo. Se trè fasil, nou kreye yon kont nan Chipex pou nou kapab achte pwodui nou trè alèz. Ok, m panse tout moun ok la. Lè pou konekte, w ap kapab konekte trè senp. W ap sèlman antre nan aplikasyon Chipex lan. Imedyatman w antre nan aplikasyon Chipex lan, ap ouvri paj lan pou ou. Ok, paj mwen ouvri la. Kounya la, olye mwen klike sou create an account, m ap klike sou login. La, si w pa alèz ansanm avèk anglè, ou kapab klike sou 3 ba jan m te montre nou an. Ou kapab ale nan language, ou mete l nan fransè. Ok, imedyatman ou mete l an fransè, ou wè yo di w créer un compte, se konekte. Kòm e pa kont m ap kreye, se sou kont mwen m ap konekte, m deja gen yon kont deja, m sèlman klike nan se konekte. Ok, la kounye a la pou m konekte, m ap bezwen mete email mwen. Ok, m mete email mwen, ki se John Jean 02 a commercial gmail.com. Nan ka pa m nan, se yon kont m sèlman kreye. Se pa yon non moun vrèman, an non m al mete. Modpas mwen sanble. Siman m kwè se jan ak devan. Bon, m gade m wè. Si m fè erè, m a remete li. Jojo 2021. Ok, la, si se pa li menm, y ap sèlman di m li pa bon. Ok, se li menm. Imedyatman ou mete email ou an ansanm avèk modpas ou te mete a, la w ap kapab konekte sou kont la. La, a di si adrès yo te ba ou a echape, ou kapab rantre sou kont ou an pou repran adrès la. Ok, la m panse si w klike sou kopi an, adrès la ap tou kopye. Nòmal, ok. Se vrèman senp. Pou dekonekte, ou kapab ale la nan se dekonekte. Sa yo se detay yo, ou kapab antre ladan yo pou konn kisa yo ye. Mwen m pa fouye yo paske m pa itilize Chipex mwen menm. M sèlman fè l pou m montre nou kòman nou kapab kreye l paske mwen menm kote mwen ye a, Chipex pa fè livrezon la. Se dekonekte. Ok, la m dekonekte. M dekonekte kont mwen an. M panse se trè fasil, nenpòt ki moun kapab kreye yon kont nan Chipex kounya. Tchaw tout moun. Pa bliye klike sou subscribe pou kapab sipòte travay la, like, abòne, pataje, kòmante. Mèsi tout moun. Tchaw.